Gen kèk fwa, m te al travay pou m manje, men gen kèk fwa m pa t ka manje paske m te santi yon doulè ki gwo anpil. Nan kay la, sanble ke yon famasi, paske m te gen anpil remèd. M pa t gen ase lajan pou achte, men nou gen anpil remèd. Non pa m se José Norberto, mwen travay nan antrepriz mwen. Mwen soti nan yon kote ki rele Piauí. A 18 an, m te vini viv nan lavil São Paulo. Nan epòk sa, kote m te soti a, difisil anpil. M te pase anpil nesesite. M te vini nan São Paulo pou chache yon lavi ki pi bon, pi miyò. E m te rive São Paulo e kontinye ak yon gwo pwoblèm nan vant mwen. Pwoblèm sa te kòmanse a 9 an e m te a 18 an ak doulè sa. Men menm pa t ka jwenn yon remèd ki kapab ban mwen solisyon. Te gen yon fwa m te al travay e nan moman manje a, m pa t ka manje paske m santi yon doulè ki gwo anpil. Men te gen yon pakèt remèd nan kay la, pa t gen doktè ki te ka ban m solisyon nan pwoblèm sa. M te achte a kredi nan famasi paske mwen menm pa t gen lajan pou peye nan moman m t achte yon pakèt remèd. Anplis de sa, m te visye nan sigarèt, nan jwèt, nan bwason, e sa fè bagay mwen, sitiyasyon finansyè mwen te vini pi rèd paske tout lajan m te touche nan antrepriz la, m te gaspiye nan remèd, nan bwason, nan vis e bagay sa yo, e kèk fwa m kite pitit mwen yo san manje. M rive nan legliz Inivèsal akòz depresyon madanm mwen te genyen. Mwen gen yon moun nan fanmi mwen ki t al legliz Inivèsal, e madanm mwen pou ale, li te ale nan legliz, li chanje, li transfòme lavi l, e mwen wè l anfòm, mwen wè l byen. Men mwen menm di nan tèt mwen konsa, m pa vle ale nan legliz Inivèsal. Nan legliz Inivèsal, m pa vle mete pye m. Paske m te gen nan tèt mwen ki pastè vòlè, pastè retire lajan moun yo. Te gen yon jou, yon zanmi m te rele m, te envite m pou ale nan legliz. M te vle abandone vis e bagay sa yo, men m pa t kapab, mwen visye anpil nan sigarèt. Epi, yon zanmi m te rele m pou m ale nan legliz, mwen te vini. Nan yon sèvis, Bondye te pale m fò anpil, li te touche m. Lè m rive kay la, ak kè m kontan anpil, mwen te di madanm mwen, mwen kenbe anvèlòp ladim, m ap fidèl ak Bondye nan kesyon ladim. Poukisa? Paske m te aprann ladim, se mete Bondye nan premyè plas nan lavi nou. Epi m antre nan kay mwen, antre nan twalèt la, m te di Bondye konsa, depi jodi a, m p ap fimen ankò, e m p ap jwe, m p ap bwè ankò, paske m ap mete Bondye nan premyè plas. Fòk yon chanjman vini nan lavi mwen pou m pa soufri ankò. Epi m pale ak Bondye konsa, si ou la avè m, si ou vle m pou m sèvi w, n ap fè yon alyans. E depi jou sa a, lavi m kòmanse chanje nèt. M t ap travay nan antrepriz, m te mande patwon mwen voye m jete. M priye li voye m jete. E depi jou sa a, m te kòmanse travay pou kò m. Mwen travay nan antrepriz pa m. Mwen di, Bondye avè m, m kapab ale lwen. Jodi a, m gen antrepriz pa m, mwen gen yon kay beni. Kay mwen anfòm anpil, fanmi mwen anfòm, mwen gen pitit beni atravè lafwa nan Bondye.